n ap salye tout moun k ap tande radyo a alawonnbadè, ann Ayiti e aletranje. Yon lòt fwa ankò, Padena li leve vwa pou kritike oubyen denonse volonte yon ti gwoup politik genyen pou kontinye akapare espas pouvwa a. Bon, e definitivman, e kòm nou te mansyone li, m panse 2 semèn de sa, nan yon nòt ke nou te fè soti, e m kwè ki te pase sou radyo Vouzan FM, ke m kwè ou te li li. Enben, e jodi a ankò, e nou te panse ke te gen yon nouvèl oryantasyon ki ta pral pran, e nan kesyon chwa premye minis lan. Men nou wè ke, nòmalman, apati de kantite moun, tout moun ki al fè depo pyès yo, lè nou wè e moun ki retni, alò m kwè ke menm si m pa konnen si l ofisyèl a si l pa ofisyèl, men il y a une liste de 5, n'est-ce pas ça, personnalités ki retni, ou wè yo te menm di yo ta pral fè deba antre yo. Bon, m pa konnen si gen eleksyon ou pa. Donk, yo te di se nan mitan yo pral chwazi premye minis lan. Donk, e lè nou gade lis non moun sa yo, ankò yon fwa, e nou te gen rezon, lè nou te pale de sektè politik tradisyonèl, pèsonalite tradisyonèl yo, se menm yo menm, e anpil moun ki koze peyi a yon pakèt tò deja, men kanmenm ou wè gen sektè k ap reklame yo kòm premye minis. Donk, m kwè ke se yon bagay ki abominab, se yon bagay w ap mande, èske popilasyon an, yon ansanm de sektè anndan peyi a, èske yo aspire a yon chanjman reyèl e pwofon de la sitiyasyon? Paske toutan ou tande y ap plenyen e ke pa gen moun serye, pa gen moun serye, alò ke se yo menm ki toujou ap fè pwomosyon pou moun, m ka di w ki san etik, ki san moral, ki san vètikalite. Donk, se nan sans sa e ke nou menm ankò, nou revni a la chaj, kòm nou la di, kòm yon pati avangadis e ki te wè bagay la, men jodi a ankò nou vini pou nou pote bagay la devan popilasyon an e ke pou nou mande pou qu'il y ait une certaine intégration, pou gen yon sèten ekilib, sa pou gen ekilib, ou konprann, yon sèten ekitabilite nan nouvo gouvènman ki pral genyen an, paske lè w gade CP a ki fòme de 7 pati politik, enben, mesye sa yo ankò, se pa yo menm, yo pa ta kapab gen, n'est-ce pas, sa m ta di w, men leve pou yo chwazi premye minis, pou yo chwazi minis, e tout lòt manm, ou konprann, e jan nou di la, kolektivite, konsèy elektoral, lè sa a, bon, balans la ap panche yon sèl bò. Sa vle di ke lè ou pral gen eleksyon pou fèt, se mesye sa yo, eleksyon an, se antre yo li pral fèt, antant la ap fèt, e se pi kontinite a, se li, se avè l nou prale, p ap gen okenn chanjman vrèman. Donk, se nan kad sa a, e nou fè soti nòt sa a, e ke nou te di ke nou t ap gade bòn fwa mesye CP yo, lan chwa yo ta pral fè, lan moun yo ta pral chwazi ki te vini premye minis. Si nou ta pral wè gen de nouvèl figi, konprann, nan lòt pèsonalite, e ke yo ta pral bay opòtinite, epi de la etan, jan n t ap pale a, yo t ap fè plas pou entegrasyon an, men jiskisi, apati de, jan m di, de pèsonalite ki retni yo, wè, nou di ke se menm bagay la k ap kontinye, se menm moun yo, pa gen ankenn chanjman. Wi, sa vle di ke nou pa espere anyen de pozitif e konsèy sa a, ou ankò nouvo gouvèneman sa a, li pral reyalize. Non, si se menm moun yo, si se menm moun nou wè la yo, nou mande, e bon, monchè, èske vrèman se sont des éléments ki pwogresis, paske nou konnen moun sa yo deja, anpil ladan yo. E si jan w sot mansyone l la, e ou sot mansyone, ou te ka di Lucmane, ou konprann, kòm mwen pa vle fè pèsonalite, e Lucmane Delille, m pa konnen Paul Antoine, m pa konnen ki moun lè w ta gade ladan yo, ou konprann, ki kapab pote, n'est-ce pas ça, revandikasyon majorite popilasyon ayisyèn nan, ki moun ki te lan kan moun yo, ki t ap goumen, ki te anbrase, n'est-ce pas ça, kaye de chaj yo, lè ke nou menm, e nou t ap fè pwomosyon pou yon minimòm de chanjman lan jan politik la ap fèt anndan peyi a, lan vi moun yo, ou konprann? Paske moun yo, lè w gade nan peyi a, lè w gade kondisyon de sekirite k ap fè raj anndan peyi a, sitiyasyon ekonomik lan, ou konprann, sosyal la, lekòl e tou sa. Donk, nou menm, se wòl nou sa, Se yon pati, se nou menm nou di se Mako li ye, se yon pati pa rapò avèk ideyoloji nou e filozofi nou, ou konnen se yon Mako, ou konnen se yon sosyal kominotaryen nou ye. Èske w konprann kote ke pou genyen, m ta di ke genyen ekitabilite, ou wè, antre moun anndan sosyete a? Wè, menm si tout moun yo, yo p ap, ou konnen men an li gen 5 dwèt, yo pa menm longè, men omwen chak gen yon wòl yo jwe, enben, lòt moun yo tou, yo menm yo gen dwa a manje, yo gen dwa a lekòl, yo gen dwa a ledikasyon, yo gen dwa a lasante. Se sa, se sa notre vision, le PADENA, le Parti Démocratique d'Intégration Haïtienne. Enben, se nan kad sa a, lè nou gade bagay la konsa, konfigirasyon konsèy la, nou gade moun y ap chwazi, yo pral chwazi pou premye minis, enben nou gentan rele anmwey, nou di non, bagay la pa ka kontinye konsa. M panse ke faudrait-il bien ke mesye CP yo, yo fè yon halte la, yo fè yon retou pou y al gade sitiyasyon an, pou yo di men yo menm, men lè w fè yon ti analiz konsyans yo, pou yo antre anndan yo menm, pou yo gade, yo di, pou yo di non mesye, nou pa ka pran tout bagay yo pou kont nou, paske peyi a, peyi a e pou nou tout li ye. Si nou gen prezidan an nan men nou, prezidansyèl la nan men nou, nou pa ka gen, nou pa gen primati la nan men nou tou. Faudrait-il ke m ta di w gen yon pataj de pouvwa ki pou fèt la.